Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Bonswa tout moun, bonjou tout moun. Trangle Boys Info TV News antre lakay ou. Jodi a se pa jounal kreyòl la nou pote pou ou, men se dè eksplikasyon politik nou vin ba ou. E nan trè pe de tan, nou pral pale avèk ou, nou prale trè vit, men nan entèval, fòk nou salye ou, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, Kanada, an Frans, Ayiti. Bonjou, bonswa tout moun. Trangle Boys antre lakay ou. Mwen pa gen anyen non m pote pou ou la. Se sèlman m vin di w ke Ayiti p ap regle anyen, se yon peyi chawa pete, gwo divizyon nan mitan konsèy prezidansyèl avèk Garry Conille, Garry Conille ki fè plis pase 15 an deyò peyi a l vin la, se lentènasyonal la k mete l la, depi l vin la se pale anpil, se reyinyon, se manje nan gwo otèl, kouri machin, pasi pala nan tout Pòtoprens, nan tout peyi a, donk mentnan poko gen anyen ki ap regle. Li enpòtan tou pou nou fè w konnen ke poko gen menm yon peta ki tire alòske gouvèneman de tranzisyon an ta sipoze fè refòm nan konstitisyon, monte yon konsèy elektoral pwovizwa, òganize eleksyon onèt, kredib, transparan andan peyi a nan tèt kole avèk konsèy prezidansyèl la. Nou tout, lè n ap tande nouvèl nan radyo, nou vrèman dekouraje, nou wè se yon peyi chawa pete, jan m abitye di l, nou wè se yon peyi ki p ap regle anyen. Dayè, genyen 3, 9 konseye prezidansyèl, men peyi pa janm genyen tou 9 konseye prezidansyèl. E dayè, nou tande istwa 3 konseye prezidansyèl, an palan de Vertilaire, Louis Gérald Gilles avèk Smith Augustin, moun sa yo a, kòmkwa y ap egzije, y ap fè presyon sou prezidan konsèy administrasyon Bank Santral la pou yo ba yo 100 milyon de goud nan kesyon kòripsyon. Jodi a, kisa k ap fèt la? Gen yon pati k ap sipòte manm konsèy prezidansyèl, gen yon pati k ap sipòte Garry Conille, gen yon pati k ap sipòte Vertilaire, e gen lòt pati tou, òganizasyon politik militan de baz k ap bay konferans de près nan tout kapital Pòtoprens, kote yo deklare, ebyen se Moïse Jean Charles, yon seri de moun anvi atake. An gwo, poukisa n ap fè ti pale a, pou nou montre w Ayiti p ap regle anyen. Pou dat konseye prezidansyèl yo vin la, pou dat Garry Conille vin la, menm yon peta poko tire. E lè w ap gade rezo sosyo, rezo sosyo lage anpil fo nouvèl. Yo di w ke yo arete Babekyou, yo di w ke Izo pran bal, yo di w operasyon fòs militè peyi Kenya yo kòmanse. Non! Poko genyen okenn operasyon jiskaprezan antre fòs militè peyi Kenya avèk gang ame yo. Se sèlman Premye Minis Garry Conille ki te fè yon vizit nan Chandmas, akonpanye direktè jeneral lapolis Normil Rameau avèk kèk lòt polisye, avèk kèk lòt fòs kontenjan, men poko genyen efektivman yon operasyon ofisyèl ki pratikman demare. Sa sa vle di an tèm klè? Sa vle di ke peyi entènasyonal yo, pa egzanp, nou gen 2 peyi kolonizatè, Lafrans, Lèzetazini Damerik, jiskaprezan, ta sanble se nan betiz y ap pase nou. E politik nou gen la an Ayiti a, se yon politik manjè dòm, se yon politik ipokrit, se yon politik chawapete, se yon politik pa m pi bon. E gade jodi a, tout pati yo, y ap voye moun bay konferans de près. Voye bay konferans de près pou sipòte jij, ansyen jij denstriksyon Emmanuel Vertilaire. Donk se sa k ap fèt la. Donk peyi a pèdi. Men m gen yon gwo enkyetid. Gouvèneman de tranzisyon sa a ta pral genyen 2 zan, yo dwe genyen 2 zan, yo dwe genyen 2 zan, pandan 2 zan pou yo fè refòm nan konstitisyon, pase men nan konstitisyon, epi rezoud kesyon gang ame, men jan m wè bagay la prale la, ta sanble nou p ap regle anyen epi 2 zan ap rive sou nou, nou pral tankou Ariel. Bon, nou toujou nan tranzisyon. Se kòmsi m ta di w, padon, se kòmsi m ta di w nou te kapab kite Ariel Henry la, paske Garry Conille p ap regle anyen, se pale anpil. E konsèy prezidansyèl la p ap regle anyen, e pale anpil. E nou ta aprann gen nan konseye prezidansyèl yo ki deja gen anpil kòb nan men yo, nan kòb yo pran nan administrasyon piblik la ann Ayiti. Medam, mesye, mwen m bouke avèk peyi a. Lajenès pa gen avni, on peyi san avni. Jounalis pa gen avni. Tout moun ap veye on Biden, tout moun ap veye on Provost, tout moun ap veye on Turk and Caicos. E dènye nouvèl, nou te tande kòman anviwon 40 konpatriyòt ayisyen, gason ak fanm, t ap fè tantativ pou yo ale Turk and Caicos, pou y al chache lavi miyò, yo peri nan fon lanmè. E lè ou pale avèk moun yo, yo tout moun k ap kite peyi a, yo di w se pou grangou, mizè, chomaj, ensekirite, kidnaping. Alòske nou te gen yon gouvèneman de tranzisyon ki te la avèk Ariel Henry, ki fè 3 zan k ap pale anpil, ki pa regle anyen, men nou mete yon Garry Conille menmman, parèyman, men nou mete yon konsèy prezidansyèl menmman, parèyman. Donk, sètadi tankou se yon peyi ki kondane pou l pa avanse, e jodi a pa gen yon moun k ap viv la ki gen espwa, ki gen avni. Devan tout sitiyasyon sa yo, mwen menm jodi a, m pa vin fè jounal la, sa k ap pase lakay pou nou. Mwen vini m fè yon ti pale avèk ou, ou menm ki ayisyen, entènot k ap tande m nan lemond antye. E sou Trangle Boys Info TV News, m vin di w pa gen anyen k ap regle. Donk se yon politik chawa pete k ap fèt la. Tout moun vle regle afè yo, konsèy prezidansyèl ap voye moun bay konferans pou yo kapab netwaye, pou yo kapab clean e kesyon 100 milyon de goud BNC a, moun BNC menm ap voye bay konferans. Se yon peyi ou pa konn nan kisa w pran la, abolotcho fè kenken, vòlè fè kenken, kòripsyon fè kenken, kòriptè fè kenken. Finalman, medam, mesye, nou bouke, wè mwen menm nouvèl w ap tande nan radyo pa enteresan. Ki nouvèl w ap tande nan radyo? Ou tande yon nouvèl nan radyo, yo di w ke yo arete Izo 5 segond. Yo di w ke Izo 5 segond mouri. Yo di w Babekyou pran bal. Yo di w yo arete Babekyou. Tout se fo nouvèl. Pako gen yon operasyon vrèman ki anklannche, ki ap fèt vre nan kapital Pòtoprens. Se sèlman Premye minis Garry Conille avèk de kontenjan militè entènasyonal, polisye ki vizite Chandmas avèk lopital jeneral. E jiskaprezan gon bann gwo biznis nan centre ville Pòtoprens, nan ri Pave, ri Dèfonfò, zòn lopital jeneral, bandi yo te atake e jiskaprezan tout biznis sa yo fèmen. Sa k fè yo fèmen? Pa lefèt ke, ebyen, pa janm genyen operasyon efektivman kòrèk ki fèt pou kapab deloje gang ame yo. Donk pwopriyetè de biznis yo, yo pè. E nan zòn Viv Michèl Taba, zòn Matisan, zòn Vilaj de Dye, menm si yo ta fè w kado yon kay, ou pa bezwen kay la, ou p ap ka abite ladan l. Gen yon bann dyaspora ki Naso, Provo, ki Miami, ki Orlando, toupatou nan mond lan, ki voye achte, voye fè kay ann Ayiti, achte siman trè chè, fè trè chè. Kay sa yo fèmen, moun pa kapab abandone yo, moun pa kapab viv nan yo, kay yo abandone. Men yon peyi kote ke n ap tchuip avèk yon peyi, jan m toujou di l, pa janm gen yon pwojè de sosyete vrèman. Tout moun ki vini yo fè milyon pa yo. Depi kilè eleksyon te òganize ann Ayiti, nou pa menm ka sonje. Jodi a, se tout moun k ap veye Biden. Jodi a, kisa ki enpòtan pou nou sonje de peyi a? Se yon peyi k ap tchuip. Se yon peyi k ap tchuip. Bon, mwen m p ap kenbe nou anpil, se yon peyi k ap tchuip. Mwen m pa wè ki nouvèl pou m ta bay. Tout nouvèl ki ta la, nouvèl voye monte. Se òganizasyon k ap bay konferans de près pou yo kapab sipòte Vètilè, pou yo kapab sipòte Pitit Desalin, pou yo kapab sipòte Smith Augustin. Donk mwen m pa wè ki nouvèl ki gen la a. E gang ame yo vin pi fewòs, yo vin pi vyolan, operasyon fòs militè entènasyonal poko demare. E vrèman se yon peyi k ap tchuip. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen swete ke ti konvèsasyon nou fè, ti dyalòg nou fè antre nou de bòn fwa, antre Ayisyen, l ap konsekan. Mèsi, bòn joune. Pa bliye, de tanzantan, kontakte Trangle Boys Info TV News. N ap gade kisa ki genyen, n ap lage l pou ou. Nou pa fè sansasyon, nou pa voye monte. Nou se yon medya ki sou YouTube ki vle respekte tèt nou. E anvan nou bay yon enfòmasyon, nou verifye l, nou konfime l pou pèmèt ke nou ale byen avèk kominote a, paske kominikasyon se yon bagay ki trè koute. Donk nou gen jounalis tou nan tout peyi a k ap enfòme nou momantanelman. Rete avèk Trangle Boys Info TV News. Bonjou, bonswa tout moun. Moun ki bezwen m ka kontakte m nan 41 19 97 91, 41 19 97 91, oubyen nan 36 60 85 80. Tou lè 2 nimewo sa yo a genyen WhatsApp sou yo. M se yon jounalis ayisyen trè potansyèl dans mon secteur de travail. Deja 15 ans sou echikye politik la. Jodi a m bouke, jodi a m dekouraje, m pa wè anyen k ap regle. E se kòmsi m ta di w nou gen yon tranzisyon la, menm jan avèk Ariel Henry, se kòmsi nou pa t bezwen ale nan caricom pou nou te mete Garry Conille, nou pa t bezwen ale nan caricom pou nou te monte yon konsèy prezidansyèl. Pa gen anyen k ap regle, absoliman anyen. Espanyòl la t ap di l regrèt ke nasyonalite m se te ayisyen. Lo siento. Lo siento. Bonjou, bonswa tout moun. Au revoir, Trangle Boys, Info TV News.